fèt bò isi a, manman oubyen papa a gen kòb sou li? Manman avèk papa vann li a lòt jenn ti gason. Èske gon laj pou yo vann ti fi a? Non, yo pa bezwen, depi timoun nan, depi timoun nan depi timoun nan gen 14 an, yo granmoun vann li. Gen de pafwa e pa granmoun non, timoun nan lage tèt li nan lari menm. Èske sa konn rive yon timoun gen pi piti ke 14 an yo vann li? Oh oh, bon depi timoun depi bèl timoun, wè tifi sa, nèg tankou tankou fi sa. Nèg gentan vin fè depo pou li. Depoze konbyen lajan? La, nenpòt 3000. Ok. Ok, ban m mande w yon bagay madam, èske yo te bay kòb pou ou? Wi, yo te bay, m tande. Ou pa konn konbyen kòb? 1000 dola. Depi a ki laj paran w te bay nèg la? Èske w te renmen nèg la? M te renmen l. Avè l ou toujou ye la? Wi. Li te pran w avan manman w bay kòb la oubyen? Wi. Ok. E ou menm madam? Konbyen kòb yo te bay pou ou? 400 dola. 400 dola? Kiyès yo te bay kòb sa? Granmoun mwen yo te bay li. E nèg sa papa timoun sa yo? Wi. Ou toujou avè l? M toujou avè l. Ou renmen l? Ou a men m renmen l m avè l toujou. Ok, èske w renmen pratik sa k ap fèt nan kominote? Non, m pa renmen l. M gon vle fini avè l nan zòn sa. Epi gen elèv mwen, Osira, li pase pou l al fè setyèm ane la. Tifi a pase pou al fè setyèm ane la. Ki laj li? Osira ka gen 16 an. Kounya sa yo fè avè l? Kounya li gen tifi a. Tifi a ap gen 15 an. Tifi a ki menm deplase al kay misye. Kenbe, kenbe, m te ka di w san renmen. Kenbe la kounya, fò yo bay 3000 dola. Fò yo bay 3000 dola pou tifi a. Lekòl la pèdi. Lekòl la pèdi, paran bay 3000 dola, kounya l nan men nèg la. Li nan men nèg la. Lakay nèg la l aktyèlman ye la. Timoun ki pral lekòl la. Ok. W ap poze kesyon ou menm? Sa vle di depi yon manman gon tifi l al lespwa? Wi, lespwa, lespwa la. On ti kòb kanmenm? Wi. Kèlkeswa moun ki vle. Moun ki pou gen timoun li fè sètifika isit odimwen senkyèm, sizyèm ane, fò li nan batay di nan goumen di. Fò ta met, pou ta gen timoun fè menm uityèm ane tifi isit fò ta mete l lekòl sou temwen. Sou twazan. A twazan pou l al lekòl. Epi tou paran isit tou pa konn peye lekòl pou timoun. Depi w mete wè si w ap gen timoun nan bay timoun nan Ou lekòl la tankou lekòl bò si a la, se 120 dola nou fè peye pou tout ane a. Aktyèlman yo pa janm peye sa. Sa di mwen m gen yon pakèt pwofesè la m pa janm peye, m pa ka peye yo. Lè y ap bay kòb pou timoun yo, èske yo bay kòb la an fonksyon de gwosè? Oubyen an fonksyon de laj? Non, yo pa. Oubyen tout moun se sèl pri? Non, yo, wi, yo pa teni sa. 3000 dola sa fèk rive, se sou manman m 3000 dola rive. Ou nan grandi, bagay youn te nan 400, youn te nan 1000, youn nan 2200. Bagay la ap monte. L ap monte. Yon lè l ka nan 5000 dola la. E vre? Wi. Men kot nèg yo jwenn kòb sa pou yo bay? Oh, granmoun w ap degaje w men si w pa gen kòb. Granmoun w ap degaje w. Ok, sa vle di nèg pa koze fanm ankò, yo nit wè fanm, yo peye pou fanm yo. Wi, yo peye pou fanm, pran fanm. E si yon nèg nan zòn nan pa gen kòb, pa gen mwayen pou l rasanble 3000 dola? Oh ebyen gen anpil nèg ki poze san kòb tou wi. Gen k pa gen, moun relasyon k bay kòb la, moun ki pa gen relasyon, m pran nounou, m fè sa m vle avè l. Epi tou gon bagay mistik nan zòn nan tou. Li nan kenbe dan li pa fòt. Gon bagay mistik. Ou menm la, ou menm la depi w nonm koze avè w la ou di w pa renmen nèg la la lontan wa kay nèg la. Sa di m la m mèt kache anndan. Wi, w ap leve ou pa bezwen konn granmoun nan mande kote entèl ou gentan kay nèg lontan. Bagay mistik. Sa k ap dekaye isi. Se sa k bay pi gwo pwoblèm.